Peyi etranje li vann ou, li pa achte w. Fò w konn kòman pou w viv nan peyi etranje. Si w ap fè moun wè, lè w gad nan mont w ap wè l fè 13 è. W ap wè l fè 13 è ou konnen. Gen yon bagay ki rele w credit card, m ap rete pwente sou credit card sa. Lontan lè m te fèk vin nan peyi etranje, m panse lè moun plen credit card, m toujou di moun nan rich. M pa t konnen m te fèk rantre sa avèk viza m te rantre Etazini. Credit card sa w ap gade la a, si w se moun w ap mache ramase, ou gen dwa bezwen achte menm yon kilòt met sou ou pa kapab. Yo gen dwa di w manman w mouri la w pa ka antere l. Se prete w pral mache mande prete. Ou al mande m kijan. An nou di pa egzanp, mwen gen 5 la. M pa gen yo vre non. Mwen gen 5 la. Sa a gen yon enterè m peye sou li, sa gen yon enterè, chak gen yon enterè m peye. Lè m akimile omwen chak mwa m gen dwa di bon m ap mete sa depan konbyen m depanse, m ap met 200, m ap met 500. Paske plis w ap peye l piti piti w ap fè yon pakèt tan. Ou gen dwa mouri la, kat la pa janm fin peye. Ok, so m rete m ap peye l kon ap peye l konsa. Ok, pa egzanp si m gen 5, omwen m ap peye yon 500 dola chak mwa si m byen fin peye yo rapid, 2500 dola pou credit card sèlman. Mwen gen lòt bill m peye. Mwen gen bill mortgage mwen pou m peye, mwen gen bill machin mwen m peye, mwen ba ou yon egzanp, m pa gen machin m ap peye. Ok? Kouran nan dèyè w pou peye, e kounya gaz kounya nan Toronto yo tou fikse l 160 dola pou peye li chak mwa. Ke w vle w pa vle w ap bezwen gaz la kanmenm paske talè fredi a pral rantre, fò kay ou chofe fò w peye l. Kisa w pral fè? W ap ret nan fredi a? No. M sonje gon epòk mwen te gen nenpòt 8 credit card. M te gen kat pou mèb, m te gen kat pou dis, m te gen kat pou dat. Ou konprann? M rete yon bon maten, m di, you know what, m ap fèmen tout nèt. Paske m imajine, m di pou m rete chak mwa omwen credit card prèske nenpòt 4000 dola w ap peye, w ap bay la, w ap bay la. Ebyen, mwen m p ap janm sanble yon ti kòb, se pou blan m vin travay pa bò isi. Kisa m deside m fè? Mwen fèmen tout nèt, mwen rete kounye a avèk sèl yon viza, m pa menm pran anpil kòb sou li avèk bank mwen. Sa a m kwè m te gen yon afè de 21 mil dola, mwen mete kòb sa back la, mwen pa itilize l, mwen jis kite l, si m ta gen yon gwo kontraryete, yon gwo pwoblèm itilize l, m pa menm kwè m ap bay, m panse m ka menm fèmen l. Sa vle di tèt mwen klè kounya. Ou wè credit card, si w panse w gen 10, ou gen 20, mwen wè gen moun k ap fè l k ap montre, e pa pou ou yo ye. Se prete bank lan prete w lajan an. So fò w peye lajan sa yo back. Ebyen si w ap mache ranmase an pakèt credit card, manman w gen dwa mouri la w p ap ka antere l, so w ap gen yon moun grangou la Ayiti menm 20 dola w p ap ka voye bay moun nan. So gen bagay gen moun lè w vin nan peyi a gen moun yo p ap di w, moun yo vrèman egoyis, y ap kite w tonbe ladan l paske kredi moun sa yo tou gentan gate yo ta vle pa w la pouri tou. So yon sèl credit card li sifi. Ou pa bezwen 2, ou pa bezwen 3, ou pa bezwen 4, ou pa bezwen 5.